bonswa tout moun. Sa pral depann nan lè videyo sa ap rive bò lakay ou. Mwen espere ke nou trè byen por la gras de Dye. Ok, sa fè lontan ke m pa pase sou chanèl la pou m fè yon ti pale ansanm avèk fanatik Coachelle Production yo. Jodi a se avèk anpil plezi pou m kanpe pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Premyèman, m ap remèsye tout fanatik mwen yo ki t ap sipòte pwojè Sofoni an. Mèsi ansanm avèk nou tout. Mèsi ansanm avèk tout moun ki like pou nou, moun ki kòmante, moun ki pataje. Yon mèsi espesyal tou ansanm avèk tout moun ki pran le swen pou yo te swiv pwojè sa. Mwen vin anonse nou ke pwojè a rete sèlman 3 epizòd pou l fini. Rete sèlman 3 epizòd pou l fini. Ok? Mwen te kontan pou jan ke nou t ap ban m sipò nou, pou jan ke nou t ap ban m sipò nou nan pwojè sa. Mwen ap anonse nou ke nou gen yon nouvo pwojè ki genyen pou tonbe sou chanèl la nan jou k ap vini yo. Nou gen yon nouvo pwojè ki pou tonbe sou chanèl la, ok. Mwen panse semèn lendi k ap vini, n ap gen chans pou nou jwenn premye epizòd pwojè sa sou chanèl la. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avèk tout moun ki pral sipòte pwojè sa, mèsi ansanm avèk tout moun ki pral ede nou avanse nan pwojè sa. M ap tou pwofite okazyon sa pou m prezante ekskiz mwen tou anvè fanatik Coachelle Production yo. Pa le fèt ke jan ke m te pwomèt ke m t ap aktif sou chanèl la, m te vin rive yon tan sa pa t arive respekte. Sa pa t arive respekte. Oparavan chanèl la te konn ap mache trè byen, m te konn lage epizòd yo alè. Men, nan moman, nan se dènye tan, nou konn ap fè 8, 15 jou, epizòd yo pa janm ka lage. Mwen koube m byen ba jodi an pou m prezante ekskiz mwen anvè nou menm. Paske nou konnen, nan YouTube, fòk ou genyen mo donè. Lè w di wi, se wi, ok? Fòk lè w di wi, se wi. Ou sipoze respekte fanatik yo. Lè w di fanatik yo yon bagay, ou sipoze respekte sa w di a paske avan tou, fanatik yo an premye, ok? Fanatik yo an premye. San fanatik yo pa gen chanèl. San fanatik yo pa gen chanèl. Jodi a m pran le swen, mwen koube m byen ba pou m prezante ekskiz mwen anvè nou menm pa le fèt ke jan ke m te pwomèt ke m t ap aktif sou chanèl la, mwen pa t fè sa. M ap di nou tou, se pa t fòt mwen, ok, se pa t fòt mwen, se pa le fèt ke m pa t santi m twò ok, m pa t santi m twò ok. Nou konnen depi yon moun pa santi sante l ok, depi yon moun pa santi l ka kanpe, menm lè l t ap fè 50 travay, li oblije fon retrè, li oblije fon ti poze pou l al pran yon ti souf, yon fason pou l ka retounen vin travay ankò. An pasan, m ap prezan, m ap pwofite di yon gran mèsi ansanm avèk Telia Production ki te rann mwen yon gran sèvis sou chanèl la nan moman ke m te santi m pa t ka kanpe pou m te ekri rès epizòd yo, m te santi ke m pa t ka kanpe pou m te kontinye travay, men li menm li te double fòs li malgre li gen aktivite pa l ki l ap regle sou chanèl li, li te aksepte pran chanèl la an chaj pou mwen, pou l te pran sèn yo, pou l te lage epizòd yo pou mwen tou sa, mwen di yon gran mèsi ansanm avèk Telia Prod ki te rann mwen gwosè sèvis sa. Mèsi de tou kè paske li pa osi fasil pou moun nan genyen chanèl pa l k ap evolye, pou li aksepte ba w yon bakòp nan chanèl pa w, pa le fèt ke li wè ke w pa kapab, ok. Mwen di yon gran mèsi ansanm avèk ou Telia, m espere ke videyo sa tonbe pa bò lakay ou. Mwen di yon gran mèsi ansanm avè w ma chérie, ok. Mèsi pou gwo sipò sa ke ou te ban mwen sou chanèl la nan moman ke m pa t ka kanpe pou m te kontinye travay. Nou konnen amitye se konsa, byen ke Telia plis ke yon zanmi, li reprezante yon sè, li toujou la. Li kanpe avè w nan tout sikonstans, li toujou la pou l pataje konsèy li ansanm avè w, li toujou la pou l kanpe nan sa w pa kapab la, ok, pou l ede w, li toujou la pou l mete fòs nan feblès ou lè w vle dekouraje. De tout cœur ma chérie, yon gran mèsi espesyal ansanm avèk ou, ki toujou la pou mwen, pou sipòte m lè m vle dekouraje, lè m santi m pa kapab, ki toujou la pou ban m fòs, mwen di yon gran mèsi ansanm avè w, ke Bondye beni w cheri, mwen swete ke w fè anpil siksè nan travay sa ke w ap pran sou chanèl ou a, ke Bondye pase ansanm avèk ou. Dakò? E m ap anonse tout fanatik mwen tou, pou le moman la, mwen ap retounen pou m vin travay sou chanèl la, m ap retounen pou m vin travay sou chanèl la. Paske gras a Dye mwen fè mye, mwen santi m ka kanpe, mwen santi m ka kontinye travay. Mwen pwomèt nou ke pwojè sa a, ki pral tonbe sou chanèl la, se mwen menm k ap kanpe pou m fè tout, se mwen menm k ap kanpe pou m fè tout bagay sou li. Mwen pwomèt nou m ap aktif sou chanèl la, menm jan. m te kòmanse ansanm avèk chanèl la, ok. Menm jan lè m te kòmanse avèk chanèl la pou la premyè fwa, jan m te aktif sou chanèl la, m te toujou sou li, m te toujou ap mete yon bagay pou nou sou chanèl la, m pwomèt nou ke sa pral rebalanse ankò, nou pap fè 15 jou, nou pap fè 15 jou pou nou pa jwenn anyen tonbe sou chanèl la pou nou amize nou, ok. M pwomèt nou ke pwoblèm sa yo pral rezoud, paske m pral pran travay mwen an men, m pral pran travay la an chaj pou m kontinye ansanm avèk li, pou m kontinye ansanm avèk li. Dakò, paske nan moman la m santi mwen vrèman tris, m pap ban nou manti, m santi ke m vrèman tris, sa k fè m di m santi ke m vrèman tris, paske nan nivo chanèl la te konn ap evolye, aktyèlman la chanèl la fè yon gran bak. Li fè yon gran bak, puiske videyo yo pa mache ankò, videyo pa mache ankò, oparavan lè m te konn lage yon epizòd sou chanèl la, depi kote m lage la m konn toujou jwenn yon 200 ou 300 moun ki gade m. Aktyèlman la, mwen ka lage yon epizòd sou chanèl la, se sèlman 100 konbyen moun ki wè l nan espas 15 jou, ok, nan espas 15 jou, se sèlman 100 konbyen moun ki wè l. Alò, m panse ke nou ka imajine ki kantite efè ke sa kapab fè sou mwen, paske tout moun konnen reyalize yon chanèl YouTube se pa yon bagay ki fasil, ok. Reyalize yon chanèl YouTube se pa yon bagay ki fasil, imajine w, lè m fèk kòmanse nan chanèl sa, m konn pa dòmi, inè, dezè di maten, zye m klè, m poko ka dòmi toujou, m toujou ap panse, ap gade pou m wè kòman m ka kreye yon aktivite pou m mete sou chanèl la, pou yon moun ta gen yon chanèl, pou wè chanèl la ap fè bak konsa, m panse ke tout moun ka konprann kòman m santi m nan moman la, jan ke m wè chanèl la ap dewoule a. Ok, jan ke m wè chanèl la ap dewoule a, m panse ke nou ka konprann ki kantite efè ke sa fè sou mwen. Alò, m pap dekouraje, m pap dekouraje, paske menm mwen menm ki te kòmanse a, m toujou la toujou, ok, m toujou la toujou, m ka toujou kontinye travay toujou, paske m panse ke depi m moute sou chanèl la, mwen aktif sou li, mwen aktif sou li, m toujou ap mete aktivite sou li, m panse ke l ap retounen nan plas li ankò jan l te ye oparavan an. Jan l te ye oparavan. M ap tou pwofite anonse fan yo tou ke nan nouvo pwojè ke m gen m pral lage sou chanèl la, mwen p ap mete twòp moun ladan l, ok, m p ap mete twòp moun ladan l, se yon fason pou m pa ban nou, pou m pa ban nou reta, se yon fason pou m pa desevwa nou. Paske nou konnen nou se tout pou mwen, ok, nou se tout pou mwen. Mwen pwomèt nou ke m ap mete mwens moun ladan l, mwen pwomèt nou ke m ap mete moun ki gen volonte, m ap mete moun ki deside travay, moun ki gen sans de travay, dakò, ki gen sans de travay, m pwomèt nou ke se avèk jan de moun sa yo m ap vini avèk nouvo pwojè mwen genyen k ap tonbe sou chanèl la nan jou ki gen pou vini la yo. Nan jou ki gen pou vini la yo. Alò, mes amours, mwen di nou yon gran mèsi. Mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi ansanm avèk nou tout. Mèsi ansanm avèk nou tout. Mèsi ansanm avèk tout moun ki pa t dekouraje pa lefèt ke yo te wè chanèl la te yon ti jan frèt, ki te toujou la, ki t ap sipòte chanèl la kanmenm. Malgre yo te wè chanèl la yon ti jan frèt, yo te la. Nou di mèsi ansanm avèk moun sa yo. M ap tou pwofite di tou, si gen yon moun ki te konn ap swiv chanèl la, ki te konn ap swiv chanèl la, ki te wè l yon ti jan frèt, ki te dekouraje, m ap mande nou silvouplè retounen back paske nou pral pote aktivite pou nou. Mwen pral aktif sou chanèl la, jan ke chanèl la te kòmanse oparavan, m pwomèt nou ke l pral tounen konsa, l pral retounen konsa, paske m ap mete tout fòs mwen, tout kouraj mwen deyò pou m bay le mieux de mwen menm jan ke m te pwomèt nou ke m ap travay la, ok, jan ke m te pwomèt nou ke m ap pote bon sèvis pou nou sou chanèl la, m pwomèt nou ke m ap pral mete tout fòs mwen pou m kapab pote bon sèvis pou nou, pou m ka pote bon travay pou nou, jan ke m te pwomèt li a, m pwomèt nou ke mwen mwen pwomèt nou ke mwen ap respekte tout sa ke m di, tout sa m te di yo, m ap mete yo an aplikasyon, yon fason pou m pa desevwa fanatik mwen yo. Mezanmi, e mwen di yon gran mèsi ansanm avèk nou tout. Yon gran mèsi ansanm avèk nou tout, e m ap pwofite di nou tou, jan ke m toujou di nan tout videyo m yo ke m renmen nou anpil, e san ipokrizi, paske m konnen ki kantite valè nou genyen nan zye m, ok? M konnen ki kantite valè nou genyen nan zye m, e m konnen kisa nou fè, kisa nou fè pou mwen, paske lè ou pataje yon grenn videyo pou mwen, lè ou pataje yon grenn videyo pou mwen, lè w kanpe w gade yon videyo pou mwen, lè ou like yon videyo pou mwen, lè w envite yon fanmi, yon zanmi vin sipòte m sou chanèl la, se yon gwo travay ou fè pou mwen. Ou ka panse ke se yon ti travay piti ou fè, non. Pou mwen, ou fè yon gwo travay, ok? Pou mwen, ou fè yon gwo travay, mwen bay sa valè anpil, ok? M bay sa valè anpil. Mwen, avèk tout kè m, mwen renmen tout fanatik Kotray Production yo anpil. Mwen renmen tout moun k ap sipòte m sou chanèl la. Mwen renmen nou tout, nou tout, nou tout an jeneral, paske se gras ansanm avèk nou menm ki fè jounen jodi a, m ka kanpe pou m lage yon grenn videyo sou chanèl la, ok? Ki fè m ka kanpe pou m lage yon grenn videyo sou chanèl la, nou gen anpil valè nan zye m, ok? Nou enpòtan pou mwen. Si lè m te kòmanse m pa t jwenn ankourajman, m pa t jwenn moun ki te vin sipòte m, m pa t jwenn moun ki te toujou ap ban m yon ti kòmantè de ankourajman, se si e sèten ke m pa t ap rive nan nivo kote m rive a la. M pa t ap rive nan nivo sa. Se gras ansanm avèk kòmantè nou yo. Se gras ansanm avèk moun ki toujou la k pran le swen ki sipòte m yo ok se gras ansanm avèk nou menm se nou menm ki banm fòs pou m kontinye travay ok se nou ki banm fòs pou m kontinye travay alò mes amours se la ke map mete fen nan ti videyo a se la map mete fen nan ti nan se la map mete fen nan ti videyo a dakò map mete fen la paske m pat vin di twò gwo m te vin remèsye E tout fanatik ki tap sipòte m nan pwojè Sofoni yo, m te vin anonse nou tou ke m ap aktif sou chanèl la, m retounen back m vin travay, m ap aktif sou chanèl la, m te vin anonse nou tou ke nou gen yon nouvo pwojè, ou menm ki tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, ou menm ki tonbe sou chanèl Rotchay Production pou la premyè fwa, kisa wap tann pou fè fanatik, pou fè pati fanmi Rotchay Production ok, nan Rotchay Production nou gen lanmou, nou gen afeksyon, nou renmen moun, nou renmen tout grenn fanatik nou yo, nou respekte chak grenn fanatik nou. M panse ke si w chwazi fè pati fanmi Rotchay Production ou pap regrèt pa le fèt ke w te chwazi fè pati fanmi Rotchay Production dakò, ou menm ki tonbe sou chanèl mwen pou la premyè fwa, nap mande w pou fè pati fanmi sa ke w pap regrèt, ou pap dekouraje. Mezanmi mes amours, pwojè sa m gen m pral vini ansanm avèl la se yon pwojè ki ap vrèman bèl. Li ap vrèman bèl, l ap vrèman bèl, m swete ke nou ret branche ansanm avèk chanèl la lè m lage premye epizòd la pou nou kapab jwenn li, se vrèman vrèman yon trè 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 bèl pwojè ke m ap vini ansanm avèk li pou nou e m pwomèt nou ke m pap fè nou soufri jan ke m te konn ap fè nou soufri nan Sofoni an, m pap fè nou soufri, n ap jwenn ti epizòd yo alè ok, n ap jwenn ti epizòd yo alè. Mwen pwomèt nou pou nou jwenn epizòd yo alè. Ou menm ki te ki te dekouraje, ki te kite Sofoni, ki te kite chanèl Rotchay Production an, n ap mande w pou retounen bak pou nou silvouplè, vin kontinye ban nou love la, vin kontinye ban nou afeksyon an. Ou ka konprann kòman w santi w lè yon manman pèdi yon pitit ok. Se konsa m santi m lè m ap pèdi grenn fanatik mwen yo ki pa vin sipòte m ankò, lè m ap pèdi grenn fanatik mwen yo ki pa gade videyo m yo ankò paske Se si e sèten ke m pèdi fanatik yo, paske m di nou, nan moman an la, lè m lage yon videyo sou chanèl la, m ap fè 15 jou se sèlman 150 moun k ap wè m, oparavan l pa t konsa. Lè m fèk lage yon videyo, m konn jwenn 200, 300 moun ki gentan gade l. Ou wè sa m di w lan? Men pou le moman la, sa pa konsa ankò. M pa bezwen di nou kòman m santi m, kòman m santi m tris, kòman m santi m pa oke, oke? M pa santi m oke pou jan chanèl la ap dewoule a. M pa santi m oke. M ap mande pitit Rotchay Production yo ke m te fè fache. Manman nou mande nou padon please retounen back vin sipòte chanèl la ok vin sipòte chanèl la nou gen yon trè bèl pwojè ke n ap travay sou li k ap genyen pou lage sou chanèl la semèn lundi k ap vini ki vrèman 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 enteresan ki vrèman bèl ok ki vrèman bèl mwen swete nou retounen back pitit mwen yo ok manman nou. Di nou retounen back, retounen back vin sipòte Sophonie, vin sipòte Rothier production, vin sipòte chanèl la mezanmi. Alò, mwen mete fen la, mwen renmen nou anpil, ke Bondye beni nou, pase yon trè bòn fen de journée akonpanye avèk Dieu. E ret branche ansanm avèk chanèl la mes amours ok, ret branche ansanm avèk chanèl la, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin branche ansanm avèk chanèl la, paske pral gen bagay nan semèn kap vini yo la, pral gen bagay nan semèn kap vini yo la. An pasan, M ap anonse nou ke feyton Sophonie an rete sèlman 3 epizòd pou l fini. M pa M ap raple nou sa ankò, si m potko di sa. Feyton Sophonie an rete sèlman 3 epizòd ki fini, pou l fini. Mwen pwomèt nou ke nou pral jwenn 3 epizòd yo youn dèyè lòt pou nou kapab mete fen, dakò? Nou pral jwenn 3 epizòd yo youn dèyè lòt, tout bagay gentan prepare deja, ok, tout bagay gentan prepare, ret branche pou nou kapab swiv kòman fen Sophonie an ap dewoule, pral dewoule, dakò? Kòman fen Sophonie ap fi, kòman Sophonie ap fini. Ret branche ansanm avèk chanèl la. Tchao, a la pwochèn, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Mwen renmen nou anpil, pase yon trè bòn fen de jounen, pran. Pran anpil prekosyon si nou gen pou nou pran lari, pran anpil prekosyon, pridan, nou konn kòman dosye a ye deyò a, pran anpil prekosyon. Dakò mes amours, m renmen nou anpil tchaw tchaw, mwah, n ap rewè nan yon lòt videyo.